Pou karism ke Bondye ba li. E se sa sa vle di, être dans le monde avec les autres. Mwen egziste, men m dwe koegziste avèk lòt moun nan. Kèlkeswa moun ki nan vil la, nan ministè a, nan town nan. Non sèlman nou gen yon dwa pou egziste, men nou gen yon devwa pou nou koegziste. Si nou pap koegziste, pa gen lavi. Youn pral touye lòt, youn pral rayi lòt, youn pap kapab kolabore ak lòt. Lè sa nou manke viv jan Bondye ap mande pou nou viv vokasyon nou kòm moun e kòm kretyen. Nou pèdi le sens d'être avec les autres dans le monde. E se poutèt sa jodi a yo di nou, elaji kò w. Sispann ap viv, fè zanmi avèk moun tout tan w gen yon sèl moun chita bò kote w nan priyè. Sa pa bon. Aswè a m vin di w pou w chanje sa. Nou fè twòp ti klik, ti gang anndan gwoup de priyè yo. Si moun sa pa chita la, mwen m pap chita la. Se bò kote l pou m chita pou n ap pale, pou n ap fè zen. Olye w vin lapriyè, se zen w ap fè. Ou gon moun ki bò kote w, se zen sèlman l ap fè. Se pale moun mal, gade sa k nan pye moun, gade sa k ap pase anlè a, l ap twouble w nan priyè la. Nou wè Jezi ban nou egzanp. Nan dezyèm dimanch de la transfiguration, sur le mont Thabor, Jezi pran Pyè, li pran Jak e l pran Jan al lapriyè avè l. Jezi pa pran Jida. Jezi pa pran lòt moun. Kiyès li pran? Li pran Pyè, li pran Jak e l pran Jan. Nan lavi, fò w konn moun ki zanmi w. Gen zanmi w genyen nan lavi w, se de zanmi de travay yo ye. Nan travay la w kite yo. Gen de zanmi w genyen, se nan lekòl ou byen avè yo, ou kite yo lekòl la. Men gen de zanmi, se de zanmi de priyè. Se a moun sa, a 10 è di swa w kontinye pale. Paske moun sa ap mennen w al lapriyè. Leswa anvan w dòmi, l ap di w, ann fè yon lapriyè ansanm. Men se pa sou yon do moun n ap pral dòmi. Ou dwe konnen sa. Amen. E se sa Bondye ap mande w aswè. Amen. Louvri orizon w. Lè w vin nan priyè la, yon jou chita yon lòt kote. Rankontre yon lòt moun. Gon moun ki la ansanm avè w, ou pa janm pale avè l, ou pa janm di l anyen. L ap ret tann ou di l bonjou. L ap ret tann ou di l kòman w ye ma sè. Gon moun nan gwoup de priyè la k ap tann sa nan men w. Gon moun k ap tann sa nan men w. Gon moun k ap tann pou vin salye l. M wè sa nan pawas mwen kòm pè. Lè m kanpe devan pòt legliz la, menm si m fatige, men m vle salye tout moun k ap sot devan m. Lè youn pase, l vin bouke, li pèdi pasyans, li kouri l ale, m di kenbe men l konsa. M ap pale avèk yon moun. Yes, Ti Jak. Ou dwe, ou dwe, ou dwe kanpe pou pale ak moun nan. Ou dwe ba l yon tan. M wè sa tout tan. On lè gen yon granmoun podyab. Li anvi fè yon foto avè m. L anvi. Li pa janm ka fè l. Li pa pot kamera podyab. On lè 24 desanm. Sa m ap di a se yon gwo pawòl. Podyab se yon ti madanm, lè l ap gade w se toujou l met tèt li atè. Petèt li viktim. Petèt li te soufri nan anfans li. Petèt se yon moun yo te konn maltrete, ki pèdi estim de swa l. Podyab, yo poko vin chache l. Epi m te soti nan legliz la prèske an dènye. Epi li wè mwen, li di, Mon pè, m kontan m jwenn ti tan sa avè w. Tout tan m anvi wè w wi, m anvi, m konn ap panse avè w wi mon pè. M di ann fè yon foto, m ap ba ou l pou toujou sonje. Li di m se pi gwo kado w ka ban mwen. E yon jou, m gen yon dam yo rele Ida mennen m al wè l. Li te malad, m al wè l. Epi m jwenn foto a ankadre. Li di, Mon pè, ou wè mwen menm avè w, se pi gwo kado pou li. Se yon onè, se yon gras pou l di men mwen avè l. Se pa paske m se yon afè non. Men tou senpleman, mwen se bèje li. Li anvi genyen sa. Petèt li pa janm jwenn yon moun fè foto avè l. Nan pawas mwen, mwen chante Happy birthday pou moun yo chak maten. Nan fèt yo, anivèsè yo. Gen moun ki sot byen lwen ki vini paske se legliz la sèlman l ap tande gon moun ki di l Happy birthday. Nan Notre Dame d'Haïti, li pa jwenn yon moun di l sa. E se sa jodi a Bondye ap mande nou. Bondye mande nou elaji lespas de ta tente pou w ka fè plas nan kè w pou lòt moun nan. Paske èt katolik, èt kretyen veut dire faire place aux autres. Bay lòt moun yon plas nan kè w, nan lavi w. Si kè w pa louvri a lòt moun, ou lwen Bondye. Amen. Nou wè sa dans le sacrement de l'Eucharistie sou lotèl la. Lè n ap konsakre pen an, men sa pè a di, lannuit yo ta pral trayi Jezi a, li pran pen an, li lapriyè sou pen sa a. Sa l fè? Li kase l, li kase l bay patizan l yo e li di yo pran manje ladan. Si w pa kase, lòt moun pa jwenn plas nan ou. Jodi a gen de moun ki twò fiks. Yo kanpe tankou yon boul glas. Moun nan kanpe yon kote menm ri l pa ri. Men moun k ap pase bò kote l la pè di l bonjou. Tèlman l gon min si nan figi l. Lè w ap viv kòm kretyen, fò w lache priz. Fò w kapab fè plas nan kè w. Lè w kanpe nan pòt la kòm yon manm dakèy, fò moun k ap antre a wè yon souri nan vizaj ou ki envite l tounen legliz sa a. Fò w trete l avèk diyite. Fò w trete l avèk respè. Lè moun nan vin nan gwoup la, kòm yon je w pa t konn wè, al mande l, masè, ki non w? Kote w soti? Kòman n ka ede w? Se sa wi gwoup la ap mande, masè. Élargir l'espace de ta tente pour rencontrer l'autre. N'ayez pas peur de l'autre. Car cette rencontre avec l'autre est une bénédiction. Nou dwe selebre rankont sa. Paske rankont sa se yon rankont avèk Jezi. Se yon rankont avèk Bondye. E lè w rankontre avèk Bondye nan lòt la, benediksyon tonbe sou ou. E se sa Jezi, dans le jugement des nations, Matthieu 25, li di, ebyen, recevez en abondance eritaj sa m t ap prepare pou ou a. Paske lè m te grangou, ou te ban m manje. Lè m te swaf, ou te ban m bwè. Lè m te nan prizon, ou te vizite m. Lè m te toutouni, ou te abiye m. W ap mande Jezi, men ki lè m te wè w? L ap di, tout sa w te fè pou youn nan pi piti nan frè ak sè yo, se te pou mwen ke w te fè l. Lè w rankontre lòt la, ou rankontre Jezi. Gon pè yon bo jou ki rakonte nou yon gwo istwa lè m te nan seminè Miami. Pè a sot Ohio. E vwala yon bo jou, li te gen gwo pwoblèm avèk kominote li. Li anvi kite pè. Se konsa yon jou swa, devan le Sen Sakreman, nan chapèl la, nan presbitè la, li t ap lapriyè, Jezi, kite m wè vizaj ou. Ede m wè vizaj ou, Jezi. Li blakawout. L anvi kite pè. E vè minwi, pòt presbitè a frape. Sa te domine l pou l pral kite adorasyon l pou l al ouvè pòt pou yon moun. Men te gen yon pè ki te sot Gwatemala, l di, petèt ki pa konn jan pou l manej kle a oubyen ki te kite kle l dèyè. Li leve l al ouvè pòt la. Epi grann sipriz pou li, se pa t pè a. Se te yon homeless ki vin mande yon sandwich. Li desi lefètke li kite adorasyon l. Li frape pòt la nan figi homeless la. Li retounen devan le Sen Sakreman pou l ap lapriyè, Jezi, ede m wè vizaj ou. Men l di l pa wè lòt vizaj ki parèt devan l. Se vizaj homeless sa a ki te devan l tout tan. Li vin reyalize Jezi vin vizite l, men l kite Jezi ale. Li pran kle machin li, li kouri nan lari a, li kouri nan tout banlye a, li pa janm jwenn nèg la ankò. Jezi vin vizite l, men l pa t pran Jezi. Anpil fwa, Jezi vin nan lavi nou, men nou pèdi Jezi. Nou chita nan Sen Sakreman, Jezi geri m. Nan prezans yon moun, Jezi vin pote gerizon pou ou. Nan prezans yon lòt, Jezi vin pote lapè pou ou. Nan prezans yon moun, Jezi vin pote kè kontan pou ou. Nan prezans yon moun, Jezi vin pote yon konsèy ba ou. Men w kite Jezi ale. Men lè Sen Sakreman ap pase, w ap fè grimas, louvri bra w, lage kò w atè menm lè w pa gen anyen. Bondye vle pou nou aprann akeyi moun anvan nou ka akeyi Jezi. Apot Jak di nou, nou se mantè, ipokrit, si nou di nou renmen Bondye nou pa wè, epi frè ak sè ki bò kote nou, n ap meprize yo, n ap trete yo mal. E se poutèt sa aswè a l di nou, elaji orizon, louvri zye kè w pou w ka wè vizaj pa w, vizaj Granmèt la nan vizaj lòt la. Konsa benediksyon, trezò Bondye va tonbe sou ou. Louvri l. E se sa Bondye mande nou. Li di nou, sè m ak frè m yo, kòd yo, tire kòd yo, fè kòd yo vin pi long, rale yo. Pafwa nou limite tèt nou. Bondye di w venk vos limites. Syèl la se limit ou. The sky is your limit. Anpil fwa ou di w pa kapab. Anpil fwa ou di w pa reyalize anyen nan Monreyal. Paske ou limite tèt ou. Ou vin nan yon peyi, ou kontante w sèlman ap bale chak jou. Ou te ka al aprann yon metye. Ou te ka al aprann lang franse a. Ou te ka al lekòl. Nan Notre-Dame, mwen louvri yon lekòl alfabetizasyon. Paske m reyalize gen anpil moun ki pa konn li ak ekri. Lè y al nan imigrasyon, se yon ti kwa y ap fè. E nou tout konn istwa peyi nou, sitou an pwovens, m konnen sa. Lè yon moun te fè pitit, premye pitit la, se li l pran l al nan mache. Se li l pran mete nan jaden, y ap travay pou li, pou l okipe sa k pi piti yo. Anpil fwa ene sa yo, yo pa konn li. Se poutèt sa gen anpil granmoun, grann nou yo, manman nou, pa konn li ak ekri. A 18 an, m aprann manman m li ak ekri. M te konn ap premye lekòl. Men manman m toujou wont lè l ap al pran kanè a. E se lè m vin antre nan yon pwogram alfabetizasyon, m vin wè ki dega sa fè nan lavi moun lè moun nan pa konn li ak ekri. Li pèdi anpil nan diyite l e sa afekte pitit li. M achte yon tablo, m montre manman m li ak ekri. E sa pèmèt, dezan aprè l vin avèg. Men kanmenm, m santi m reyalize pi gran mèvèy nan lavi. Li enpòtan pou nou konn sa nan lavi a. Pou nou kapab louvri orizon lòt moun. Pou nou aprann venk limit nou yo. Pa bay tèt ou limit. Rezon k fè w pa gen yon bon djòb, rezon k fè w rayi lòt moun nan, se paske w te bay tèt ou yon limit. Jodi a nou dwe konnen gen de travay jèn demen jodi a pral fè nan konpitè ke ou pa ka fè yo, mwen m pa ka fè yo. Lè w wè yon lòt moun ap fè l, selebre sa, pa rayi l. Jodi a Jesnè sou òg li, l ap poze nòt. Se pale m ka pale, se preche m konn preche. M dwe apresye sa l ap fè a. Paske li te aprann li, li te pran tan pou sa. Li enpòtan pou nou aprann selebre sa Bondye met nan lavi yon moun. Venk vo limit. Al lekòl. Aprann yon metye. Si w fè CNO ou ka fè LPN. Si w fè LPN ou ka fè syans enfimyè. Ou ka fè anpil bagay nan lavi w. Bondye ap di w elaji tant ou, tire kòd yo, retire limit yo ou bay tèt ou, miray kote w anfème w yo, kraze miray sa yo. Paske Bondye ba w pouvwa pou kraze miray yo ki baryè sa yo nan lavi w, pou w kapab reyalize potansyalite ki nan ou. Ou se yon mèvèy. Sèvo w gen anpil bagay li ka reyalize. Sispann plenyen. Sispann ap plenn tout lajounen. Sispann ap lage chay sou moun. Ap bay moun responsab soufrans ou, pwoblèm ou. Sispann ap blame manman w ak papa w. Sispann ap blame mari w si w pa konn kondwi nan Monreyal. Si w pa aprann yon metye. Libète w se nan men w li ye. Al lekòl, bay tèt ou valè kòm moun. Se sa y ap di w jodi a. Elaji vant, l'espace de ta tente. Tire les cordes. Ou ka wè lwen nan lavi w. Sispann aji avèk yon mantalite de poul pou nou panse kòm dè zèg. E se sa jodi a y ap di nou sè m ak frè m yo pou aprann konnen Bondye vle sove w, Bondye vle yon relasyon avè w. Lè Bondye t ap pale nan bouch pwofèt Izayi, li t ap pale avèk Farizyen yo, avèk skrib yo. Kisa l t ap di yo? Li t ap di yo, an nou louvri zye nou pou nou wè pi lwen. Se sa pasaj sa a te vle di. E se pwoblèm sa yo vin gen ak Jezi. Lè yo wè Jezi ap reyalize tout bagay sa yo, yo di kot nèg sa soti l ap fè tout bagay sa yo. Ou pa respekte Abraram, le père de notre foi. E nan Jan 8, vèsè 34 a 37, Jezi ba yo repons lan. Jezi di, si nou te pitit Abraram, nou ta rekonèt ke se Papa a ki voye m. Men lespri yo te bouche. Yo te gen jalouzi nan kè yo pou sa yo wè Jezi t ap fè. Olye yo te selebre avèk mesaje sa a Bondye voye a, yo te dè toufe l jous yo touye l. Yo elimine l pa jalouzi. La mort de Jésus sur la croix était une mort politique. On a tué Jésus par jalousie. On a tué Jésus par envie, par insécurité. Se poutèt sa yo elimine l. Anpil fwa nou elimine frè ak sè nou paske nou rayi yo nan travay la. Moun sa monte manadjè. Moun sa gon pozisyon ke w pa genyen. Petèt si w te etidye w te gon diplòm ou t ap jwenn li. Petèt si w te fè plis etid ou t ap jwenn li. Petèt si w te gen plis lidèchip, se ou ki t ap jwenn li. Men paske w kote w ye a, ou pa fè efò ak tèt ou, ou rete kote w ye a. Bondye di w venk limit sa yo. Panse gran. Bay tèt ou sa k enpòtan. Devlope yon relasyon ak Bondye. Jodi a, e sa wi Jezi ap di nou. Elaji tant sa. Pwofèt Izayi ap di nou, pa ret chita konsa. Nou dwe antreprann yon demach de relasyon entim avèk Bondye. Pa ret chita ap veye pou mirak fèt pou ou. Anpil fwa nou pèdi sa yo rele le sens de la foi. Sa vle di èt kretyen. Se poutèt sa nou vin dekouraje, nou pèdi tan nan priyè yo. Gen anpil moun tande k ap di, oh, mouvman yo tonbe. Yo tonbe paske nou pa gen yon relasyon de entim de priyè ak Bondye. C'est la façade. C'est ce que le grand psychiatre théologien Scott Peck, le grand psychiatre canadien, li di nou vin devni les gens du mensonge. N ap pale ak Bondye ak dan, men pa kè nou. Nou pa vrèman bay Bondye kè nou. Nou vin nan priyè yo, se paske se yon aktivite sosyal. Men nou pa vin lapriyè vre. Si pa gen danse, nou pa danse. Se danse anpil fwa n ap veye. Si gen silans nan adorasyon, anpil moun di bagay la pa t bon. Men se animasyon. Anpil fwa nou pèdi sa. Anpil fwa nou pèdi l. E se sa k fè Bondye vle pou nou panse yon lòt fason nan relasyon nou ak Bondye. Pa ret tann se yon moun ki pou mennen w kot Bondye. Bondye la pou ou. Ou ka rankontre Bondye. Si se yon priz kouran w ap pran, lè yo retire kontè a, ou nan blakawout. Bondye se kontè w. Se pa Pè Reginald ki pou ba ou l. Se pa Frè Benedict ki pou ba ou l. Se pa Gilbert ki pou ba ou l. Se pa Jesner ki pou ba ou l. Men Bondye la pou ou. Ou ka rankontre Bondye nan kèlkeswa sa w ap fè pou devlope entimite sa a, pou ke trezò Bondye kapab desann an pwisans sou ou. Jodi a, Bondye ap di w, ou menm ki chita la aswè a, ki vle jwi trezò l la, aji kòm dè zèg, pa aji kòm dè poul. E m vle fini avèk anekdòt sa a. Yon lè yon nèg ki te konn ap koupe pyebwa nan raje. Epi pandan l al nan raje, lè l rive nan raje a, li jwenn yon nich èg. Li wè yon ze, li pran l. Men l te gen yon poul ki lakay li k ap kouve dè ze. Epi l rive l mete ze a pou poul la kouve l. E lè ti pousen yo kale, ti èg la fèt nan mitan poul yo. Men w konnen poul, yo pa poze wo. Lè yo monte yon pyebwa, y al sou ti branch ba yo. E ti poul yo, yo toujou poze byen ba ak manman yo. Yon bo jou, ti èg la ki te nan mitan poul yo, li gade li wè yon èg k ap pase byen wo. Li di manman poul la, O! Ki bèt bèt sa a ye? Manman poul la di, fèmen bouch ou. Kòman ou konprann ou ka rive la? Se poul ou ye, se la pou w rete. E poutan se pa t yon poul li ye. Se yon èg li te ye. E yon bo jou, kòm se yon èg li ye, l ap vole kanmenm. E èg la vole devan ti poul yo. E se lè sa ti poul yo reyalize gon diferans ant yo menm ak èg la. Èg la vole byen wo epi l ap gade manman poul la atè a. Jodi a m vle w sonje se yon èg ou ye. Pa kite lèzòm di w se atè w ka rete. Aswè a Bondye vle pou w vole pi wo. Aswè a m vle w konnen, pa kite moun limite w, paske Bondye vle pou w reyalize potansyalite w. Pa kite moun di w ou pa kapab jwenn Bondye. Se yo k pou ba w Bondye. Bondye la pou ou. Pa kite lèzòm di w pa p anyen, paske Bondye kreye w la ka fè mèvèy nan lavi w. Pa kite lèzòm di w lavi w fini, paske Bondye konn fè moun ki fini ale pi lwen. Sa Bondye kòmanse a l ka reyalize l nan lavi w. Si jodi a w ap trennen, yon jou w ka mennen, paske Bondye k te la yè a, se li ki la jodi a. Li di w se yon mèvèy, se li k kreye w. Tout sa l reyalize nan ou kapab reyalize gran. E aswè a l di w, benediksyon syèl la ap tonbe sou ou, men se pou w lache priz, se pou w louvri orizon. Ou menm ki tande Bondye ap rele w, pa aji avèk yon mantalite poul, aji avèk yon mantalite èg, pou sot atè a, pou vole pi wo, pou glwa Bondye eklate nan ou, pou lè moun wè w, pou yo di se pa ou k ap viv, men se le Christ qui vit en vous, maintenant et à jamais. Amen. Amen, amen, amen.